fanatik Keyla yo, byenvini ankò sou ti tèt chanèl la pou yon lòt ti zen ankò. Ebyen nou pap kanpe nap rantre, nap fè w konnen enjenyè Claude Louis ki te responsab konstriksyon kanal la malad byen mal e anpil bri kap kouri fè kwè ke se yon kout maji misye ta pran sou kanal la. E sa ta moutre aklè paske gen manigans kap fèt, gen reyinyon kap fèt dèyè do enjenyè a. Ann kite w al koute kòman enjenyè a tap eksplike. Mete kò w bòdè. W ap parèt mon frè. Wi e. Vin mwen anlè la pito. Vin mwen anlè la pito. Si w pa pale, w ap soufri. Si w pa pale. Depi plis de semèn mwen malad. E men maladi se lwa natirèl de lavi li ye. Nou dwe malad, nou sipoze malad. Sa vle di m konnen ke fanatik mwen yo, kòlèg travay mwen yo, kòlèg enjenyè m yo, manm komite a, yo tout vrèman enkyè de absans mwen. Men m ap di yo nou pa bezwen pè, se nòmal ke yon moun kapab malad. Sa vle di ke mwen malad e pa rapò a rezilta medikal yo, medsen yo ban nou garanti e ke wi n ap kapab reprann travay e kòm sa dwa, menm kant ke nou poko jwenn yon enjenyè Claude ki sanse avèk tout fòs li kounya, men apati de 2 a 3 jou ankò n ap vin rejwenn mwen ankò. Men nou pa bezwen enkyè, m malad. On sèl bagay, mwen di ilè li tan pou ke nou menm Ayisyen, tout moun nèt depi n se Ayisyen pou nou kapab viv an tèt ansanm. Paske si ke repiblik vwazen an ban nou yon opòtinite pou ke nou kapab ini nou, an nou ini nou nèt. An nou pa fonksyone, an nou pa fonksyone nan sans divèjans, an nou fonksyone nan yon sans ki sanse konvèjant pou ke nou tout ale nan menm pren, nan menm ang pou ke nou kapab abouti a yon solisyon. Sa se jis yon konsèy pou tout zanmi m, frè m, ayisyen parèy mwen ki ap viv. An nou viv an tèt ansanm. Kou a di, bagay yo di anpil. Mechan pa ladan. An nou ini nou. An nou viv ansanm. Fratènite. Sa ap vin rèd nou abouti a solisyon ke nou tout ap tann nan ki se rezilta kanal la. Mò pa ladan. Chire pit pa ladan. Move pawòl pa ladan. Men an nou antann nou pito. Mwen vini la ankò, mwen pa vini pou m jwe, mwen vini pou m travay. E nou te pwomèt 3 semèn pou ke nou kapab fini devan tèt kanal lan. N ap gade ke pwogramasyon an te byen fèt, ke tout travay ap mache. Nou p ap fè bak, nou p ap gade dèyè. Wi se KPK, kanal la p ap kanpe. Enjenyè, gen moun ki kalifye maladi w la avèk yon koze mistik wi. Kisa w ka di nou sou sa? Bon nou an Ayiti, nou pa pè anyen. Nou p ap janm pè. On sèl bagay m ap mande inyon, m ap mande tèt ansanm. E mesye nou menm konfrè jounalis yo la, piga nou divize pou anyen, swa pa jalouzi, pa anbisyon, men mete tèt nou ansanm pou nou kapab. Donk, enjenyè, donk, ou konfime pou nou, ou konfime pou nou se yon kesyon mistik sa ki rive w la la, elwanye w de kanal la? Mwen mande tèt ansanm, avèk inyon, avèk fratènite, l'union fait la force, pou n kapab reyisi ansanm avèk kanal lan ki se KPK. Mo an mete aksan anpil sou kesyon linyon an, èske sa ta vle di gen yon chire pit nan kanal la anba pou ke yo ta elwanye w de travay lan? Men kisa deviz peyi a di? L'union fait la force. Kòman w konprann komisyon teknik lan ki vin evalye travay kanal la jodi a? Alò mwen poko wè yo, men nou di yo byenvni paske nou kwè nan travay n ap fè a. Travay n ap fè a, yo mèt al chèche tout ekspè ki egziste nan mond lan, vini ansanm avè y la, epi pou nou kapab fè echanj yo, pou nou fè konparezon yo. Enjenyè, ou pa pè, enjenyè? Non, mwen pa te konnen. Enjenyè Claude, ou pa pè? Jamè, jamè, ah non, retire sa. Ou pa pè pou vi w nan sou santyè la, ou pa pè? Non, non. Oh, m se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Nou pa ka pè, nou p ap janm pè. Viktwa pou Ayiti. Èske sèl ou menm kòm enjenyè ki pa t okouran de komisyon sa t ap vini jodi a? M te kapab di wi, paske m pa t janm jwenn okenn lòt apèl, paske depi maten mwen ap prepare m, se paske tan an te an lapli ki fè ke depi a 5, 6 è, kòm alakoutime ke m pa te la. Men si ke m te gentan jwenn apèl, mwen t ap ansanm avèk mesye enjenyè yo nan rankont lan. Pa egzanp, ou wè tout kalkil logarit nepéryen ke nou fè la pou ke nou kapab abouti ansanm avèk pren mò, ok, pou sèy lan, nou prè pou nou kapab fè tout sòt de konparezon pa rapò a ang 90 ki dwe respekte nan de ekstremite de pòte antre do an. Nou prè pou nou kapab moutre nou nouvo fòmil yo. Pa egzanp, w ap wè kote nou evalye ansanm avèk lèzot ang. Ou konprann sa m di w la, men se yon seri de fòmil ki pèmèt ke nou fè yo. Se pa bagay ke nou fè a men leve. Se yon ekip denjenyè m kwè ke ki byen ekipe. Nou byen ame e mantalman. Nou ame, nou chaje. Kòman w konprann kòm enjenyè egzekitif e m kapab di pwojè a, non pa nan plan an? Ah sa son bèl bagay. Yo ka bliye oubyen yo pa gen lespri. Yo pa envite w, sa vle di e deyò ou ye nan kòm enjenyè? Alò non, m pa konnen si yo mete mwen deyò sa, alò sa m pa konnen l. M pa konnen l. Epi tou pa gen moun ki kapab mete nou deyò paske sa se yon travay piblik. Yo vin pote sipò yo, sa se pa yon, sa se pa yon èv prive li ye. Sa se travay pèp ayisyen, se travay mwen, se travay ou, se travay li, se travay pou nou tout. Tou senpleman vin ba l konpetans ou. Si yon moun ou pa gen konpetans, se nòmal ou ka di ou mete tèt ou deyò. Sa se travay pou tout enjenyè li ye nan peyi an. Enjenyè, pa rapò a nivo travay lan, pa rapò a done ou gen nan men w, e si w ap fè evalyasyon, nan ki pousantaj ou kapab di travay la ye? E pa rapò a devan la kote nou ap pale lan, si w ap gade alèni, mwen te deja di l deja, semèn dènyè ke devan kanal lan la, nou ap pase a 70 pousan, ou konprann sa m di w la, 70 pousan, men travay la nèt, d'une façon générale, li sansibleman a 55 pousan. Donk, enjenyè, ou pa pè, ou pa gen krentif ke gwoup enspeksyon k vini la ap gen pou kraze? Non, jamè sa pa ka fèt. Pa ka gen sa. Pa ka gen kraze? Non, pa ka gen kraze, kote w jwenn sa? Gade, mwen konnen ke gen anpil fanatik, zanmi mwen, e ki anvi pale avè mwen, e sou rezo sosyo yo ki ap mande pou mwen, yo kapab toujou rantre an kominikasyon avè mwen nan 35 19 e 57 79. 35 19 57 79. Bon retablisman, enjenyè. Mèsi bokou. Mèsi. Ya, ya, KPK, KPK. Bon bagay.